Avan epizòd 6 la kòmanse ki se dènye epizòd la, nou te twouve li nesesè pou nou te remèsye chak grenn moun ki te abòne, like e ki te kite yon kòmantè pou nou. Sa te fè nou vrèman plezi. Wi ma chérie, li te vrèman nesesè pou n te remèsye yo. M ap fè nou konnen ke se vrèman dènye epizòd la, men si ke nou kontinye like videyo e ke nou mande m swit la ki se epizòd nimewo 7 la nan kòmantè a, mwen pwomèt nou ke m ap pote l pou nou. Merci mon chéri. Bebe ou pa fouti di m ou panse mwen te genyen tout talan sa. Non bebe mwen vrèman etone wi pou tout pwason sa yo ou kenbe jodi a ou te ka fè yon bèl pechè wi. Oh non bebe ne sois pas trop exagérée bebe bon ann monte non. Poukisa w pa vle reponn telefòn nan gendwa se yon apèl ijan wi bee. Pa vrèman, se ex mwen k ap plede nwi m cheri. Men kanmenm reponn li pou tande sa l ap di w. Non, si ou te deja fin li yon liv ki pa t enteresan mwen pa wè li nesesè pou w ap fè rezime an. Kisa w vle di pa la bebe? Pou mwen menm ex vle di pase, kidonk m pa gen tan pou m fè bak, paske pase pa m gentan jwe kont tan ke m te ofri l, kounya se a prezan m ke m ap konsakre tan m yo cheri. De jour en jour, mwen fini pa rann mwen kont ke mwen pa t twonpe m de pèsonalite w. Yon fanm ki gen kran e ki gen karaktè, se youn nan bagay ki lesansyèl pou ofri l tout respè ke li merite. Je t'aime Esmé. Moi aussi je t'aime Adriano. Bebe, jodi a se mwen k ap ede w prepare manje a wi. Li te mèt se epis la m ap pile pou ou. Pandansetan, al met bagay yo nan kizin nan mwen m pral dèyè yon bagay nan chanm mwen an. Adriano, sa w ap fè konsa, kote ou? Men m ap vini bebe. M te gen yon kesyon byen lontan sa pou ou. Ale non bebe, m swete m ka reponn ou sèlman. Daprè ou, ki meyè fason ou panse yon fanm ka montre yon nèg ke li renmen l? Montre l ke ou diferant e ke ou ka fè plis ke sa yo te konn ofri l oparavan ki te bon, e pwouve l ke ou p ap fè l menm sa ke yo te konn fè l oparavan ki te konn rann li soufri odebi. Mwen panse yon fanm ki ka fè diferans sa, li se youn nan laplipa pami tout sa ki ra yo. Sa fè m plezi tande sa, byenke pifò nèg toujou ap mande sèks kòm prèv lanmou, e ou, ou vrèman diferan ou menm. Yon nèg ka kouche divès fanm pandan li renmen yon sèl grenn ladan yo. Se pa paske lòt yo pi bèl, men se gendwa se grenn sa ke li pi renmen. Kisa ou vle di pa la Adriano? Se jis pou m di w ke sèks se jis yon kontribisyon nan bonè yon koup, men meyè prèv la li chita nan kè w e vizib nan aksyon w, li pa lòt ke santiman. Yon nèg ka pran pasyans pou l kouche yon fanm ke li renmen, men li p ap pèdi tan nan yon fanm ki pa vle kouche avè l ke li pa t vrèman renmen ni gen bezwen. Ta renmen kontribiye nan bonè w bebe. Se pa mwen ki ta vle pèsiste, men ou vrèman irezistib bebe. Ondire ou fè eksprè pou lapide tout kapris mwen ak rega ou e tout pasyans mwen ak pawòl ou. Ou ban m anvi koute w, ou ban m anvi sere w nan bra m pandan swe kò w ap tiktakte sou po m. Ou ban m anvi trase santiman m sou po w ak karès mwen, e ou ban m anvi kite tout ADN mwen sou chak pati nan kò w, yon fason pou m te ka siyen otorizasyon mwen sou ou. Sa w panse si nou ta al fini konvèsasyon sa a nan chanm nan? Waw bebe, ou vrèman rann mwen fou. Yes bébé, fais-moi l'amour, fais-moi l'amour. Ay bebe, mwen vle epouze w trè byento. Mwen vle spèm mwen kite sinyati l anndan w. Please, ban m yon bebe cheri. Ay, ay, oui bébé, oui mon amour. Ay, ay, yes bébé, ay, ay, yes, ay, ay. Bebe se sur ke se ap yon ti gason, paske m santi yon kranp ak fòs k ap desann nan tèt mwen. Mèsi pou premye pitit mwen ke w chwazi pote pou mwen. Oh non, oh bebe, ou voye anndan m? Fè m konfyans, apèn mwen rive m ap avèti matant ou paske mwen vle nou marye pi vit ke posib bebe. Je t'aime Esmeralda. Jodi a se dènye sware nou. Pwomèt mwen ke lè nou rive l ap toujou pwolonje. Pwomèt mwen ke se p ap yon bagay efemè e ke w ap toujou rann mwen erez bebe. Esmeralda, gade m nan zye. Mwen pa la pou m gaspiye w, se youn nan rezon ki fè apre maryaj nou e apre ou fin anfante, mwen vle travay pi di paske mwen vle ou kontinye inivèsite w. Pa enkyete w n ap gen ase konfò pou bebe an pandan woutin yo. Men bebe, mwen pral pase yon bann tan san ke mwen p ap ka fè grand choz. Se poutèt sa davans mwen tou mande w padon pou 1 an sa ke ou pral ofri m nan vi w pandan ou pral pase 9 mwa gwosès e 3 mwa deplis pou w ka rekipere w. Mil mèsi davans mon amour, men pi devan w ap konprann pouki se chwa sa ke m fè avan ke m ret tann ou. Se jis yon fason pou m ofri lanmou nou plis rezon pou l abouti. Bebe, mwen santi ke nou ale twò vit, byenke kè m otorize m pou m fè w konfyans. Ou p ap desi bebe, men pa neglije mande Bondye pou l toujou pwoteje relasyon nou paske n ap bezwen sa pi devan. Bon bebe, ann antre non pou n ka al prepare rad nou, e mwen bezwen rele tati m tou pou mwen ka avèti l ke n ap antre demen si Dye ve. Mwen anfòm tati. Eskize m si m rele w nan lè sa, men mwen te vle raple w ke se demen si Dye ve ke n ap antre. Ebyen dakò ma chérie, ou te tèlman manke m, mwen p ap ka tann ou rive lakay lan m ap tou vin dèyè w nan. Ebyen dakò tati, mwen menm tou ou manke m anpil. Oh tati, ou te tèlman manke m. Mwen menm tou ma chérie, ou te manke m anpil. Kòmsi la Adriano, mwen pa t manke w tou ou menm? Wi madam Suzy, ou te vrèman manke m. Mwen swete pa t gen dezòd ki te fèt en. Pa enkyete w Tati, an pasan mwen byen bezwen w pita pou nou pale. Kòm machin pa m nan te tou nan ayewopò a, m ap rive lakay lan epi m ap vin kote w pita. À plus tard mon amour, je t'aime. Moi encore plus bébé. Ale non pitit, kòmanse rakonte m, kòmanse rakonte m kòman sa te ye, ban m zen. Tati, sa se meyè moman nan vi m, premye jou lè n te rive a. Mwen swete nou te mete prezèvatif, jan m wè kè w kontan la se sur ke gen anpil bagay ki fèt nan do m nan. Sèlman atansyon oke. An pasan mwen resevwa yon lèt pou ou. Oh Tati, se dam milyonè a ki aksepte pou m vin travay lakay li kòm gadyèn. Anplis li presize ke l ap peye m 7000 dola. Oh Bondye gad on mirak, m poko ka kwè bagay sa. Ah bon, se yon bòn nouvèl, ebyen kilè w ap kòmanse la ma chérie? Mwen pa kwè m ap kapab paske. Oh Tati, n a fin pale talè, ban m kouri al pran apèl la, se pa fout se pa Adriano k ap rele m. Poukisa Esmeralda ta jwenn yon travay nan pri sa epi li di li pap asepte, sa k do fè sa la menm? Bebe tout tan sa ou te pran pou w rele m, mwen panse ou te gentan abandone m wi. Oh non bebe pa mete sa nan tèt ou, ou konnen mwen pap ka viv san ou mon amour. N a fin pale pita tande bebe lè mwen vini lakay ou a mwen gen yon moun k ap frape nan pòt la. Oh apa e te ou non gran frè, vin chita pou nou pale non paske m plen bagay pou m di w frero jan ke m sot pase yon pi bèl moman nan vi m. Men frero kijan w pral fè e pil fòtin yo e antrepriz lan ou pa panse si w fè sa wap pèdi tout? Ah zafè yo monchè, dayè Esmeralda pat konn si m te gen kòb, e fòtin yo pa pi enpòtan ke bonè m, m ka toujou rebalanse vi m menn, sof ke fò m genyen fanm sa kout ke kout menn. Non Adriano pa panse pou tèt ou sèlman, m pap dakò ou rwine fanmi an pou tèt yon fanm, poutan ou konnen si w epouze l bagay yo pap menm jan an pou nou e tout fanmi an ap enkli nan filyal lan, pèsòn pap pèdi posiblite sa akoz de yon vye fanm ke w fenk kwaze ou poko menm konnen. Pa oze w pale de fanm mwen konsa. Mwen ba w respè antanke frè m, kidonk si w pa ka bay fanm mwen respè, ebyen ou p ap fout jwenn pa m nan tou. Peu importe, men w pa gen dwa pou w rine fanmi an nan eta sa. Kòm se koz mwen menm ki te tèt fanmi an ki te koz fanmi an leve, ebyen m gen kont dwa m tou pou m desann li jan m vle. Chak moun fè chwa pa yo, si w bezwen leve tèt fanmi an tou, fè l ak swe kò w e se valab pou tout fanmi an e w mèt al di yo sa. Si w vle ret la w mèt ret la, mwen menm mwen pral kot madanm mwen, mwen pral kot fanm vi m. O Tati, ou mèt ret chita, m ba l ouvè, se pa fouti pa Adriano. Sa w pèdi la Bruno, m pa di w pa met pye w lakay mwen ankò, sa w te fè m nan pa t sifi toujou? Silteplè Esmeralda, ban m yon ti chans pou m repare erè mwen yo, mwen pwomèt ou mwen p ap blese w ankò, mwen vrèman regrèt sa m te fè w yo. Bye Bruno, e m ap fèmen pòt la nan figi w yon fason ke si w gen nen pou w pa janm met pye w devan pòt lakay mwen ankò. Jis ban m yon minit pou m eksplike w sa k te pase a pi byen. Mwen fè l pwomès sa deja, kite fanm mwen anpè oke, e si w te jwe wòl ou byen se pa mwen ki t ap la pou te repare tout po w te kase yo. Al brize kè yon lòt, men toutotan m la ou p ap janm jwenn chans pou rekòmanse ankò oke, vaurien.